Jovenel ke se moun ki pa renmen prezidan Jovenel. Menm jan solèy la leve pou tout moun. Solèy la, li pa leve pou yon gwoup moun, pou l pa klere je tout moun. Se menm jan baraj Marion sa a pral sèvi. Ke moun ki pou prezidan, ke moun ki pa pou li. Ke moun ki di fò peyi a. Bon, baraj la pou yo tou. Pou baraj la pwodui manje pou yo manje. Paske m konnen yo renmen manje bon ti manje òganik. Baraj sa a pral pwodui bon ti manje pou yo manje. Baraj Marion sa a senbolize anpil bagay pou administrasyon m nan e pou mwen pèsonèlman. Li senbolize vizyon m kòm chèf leta peyi a ki te pwomèt pèp la pou l met manje nan asyèt li e mete lajan nan pòch li. Lè m t ap di sa nan kanpay, anpil moun pa t konprann. Jodi a, mwen kontan e mwen fyè pou m di popilasyon Gran Basen, Terye Wouj, Opèch, Akil Samdi, Malfeti, Fò Libète elatriye, mwen respekte pwomès mwen, mwen respekte angajman m, mwen respekte pwomès mwen te fè yo pou m ba yo dlo pou wouze jaden yo, pou yo fè manje pou mete nan asyèt yo, epi devlope agrikilti pou fè lajan rantre nan pòch yo. Moun Malfeti, m sonje nan kanpay la, gon dam ki te bay tèt li non, l te di l se madan Jovenel. M konnen w la, w ansanm avèk nou. Men m sonje moun Malfeti yo, m te di nou, si nou vote m, nou ban m pouvwa a, Rivyè Marion p ap ka vin inonde nou ankò. Jodi a, moun Malfeti ap sispann dòmi sou tab lè Marion desann. Moun Malfeti ap sispann pran do kay lè Marion desann. Baraj Marion senbolize viktwa volonte politik yon ekip. Se pa volonte politik pa m sèlman. Lè yon ekip gen volonte politik, lè nou travay ansanm, men ki mirak nou ka fè. Malgre barikad, malgre tout kraze brize ki te drese sou chimen nou pou n pa t reyalize rèv sa a, nou pa t febli. Nou pa t fè bak.